bonsoir, mwen se Queen Noni, sa depan de kilè wap gade video sa, ok. Mwen ta renmen premyèman, anvan nou tande video an, m ta renmen pou nou abòne avèk chanèl lan, kite yon kòmantè pou nou di m sa nou panse de video an, epi sa nou panse, share li. Ok, banm rive nan sa m vle di an, ok. Mwen vle di yon bagay, pou moun ki ap abòne a chanèl lan, ki pa fin gade video an, Mwen wè nou e YouTube fèm konnen sa ok. Mwen ta swete ke lè nou gade video an se pou nou gadel jiska la fen paske lèm fè yon video mwen pran tan poum fèl e li pranm tan poum edit li, li pranm tan poum travay li so mwen ta renmen pou nou make sure ke nou gadel trè byen, ke nou fin gadel. Tout sa nou fè YouTube dim li voye yo ban mwen sou email mwen. Si nou pa like li m konnen moun ki M konnen. Moun ki M konnen. So, nou better fè l. Paske m gen yon video ke m pral fè. M gen pou m bay moun cut. Men anvan m ba, anvan m fè sa, fò m wè ke m rive avèk yon 2000, yon 100. Ou konprann? Yon 100. Yon 200. Fò m wè ke m ogmante a moun. M pa ka rete konsa epi m ap No, an-an. Fò m ogmante a moun. So, pou m fè sa, m ta renmen ke pou nou tout sou chanèl lan, pataje, like, ban m yon kòmantè. Nenpòt sa nou vle di m, sa nou vle kòmantè, men sèlman pa la kite vye kòmantè sèlman. Ban m yon kòmantè pou nou di m sa nou panse de videyo an, ok? Apre sa, ap gen moun k ap resevwa de kat. M ap, m gen pou m vini avèk sijè sa, m gen pou m vini avèk sa, m gen pou m vini avèk pawòl sa ke m ap di an pou m explain li trè byen. But kounya mwen ta renmen pou nou kòmante videyo an, abòne ansanm avè l, sa ki make subscribe, sa ki make abòne an, peze ti bouton wouj lan, peze ti klòch lan, chak lè pou m lage yon videyo pou nou, pou se premye moun ki pou jwenn li, ok? Mwen ta renmen nou fè sa. Mwen ta renmen nou abòne ansanm avè m. Paske m gen lòt bagay ke m pral fè. M gen challenge, m gen prank ke m pral fè. Jan nou renmen prank. M gen bèl videyo ke lè m ap sòti, m ap vlog, you know. Lè m ap fè yon manje, m ap moutre nou. So, men pou nou fè sa, fò nou peze ti klòch lan ki di ke ti bèl lan, ki di ke m lage yon videyo, ke nou premye k ap jwenn li. So, si nou renmen Queen nan, ban m love lan. E m ap fè l pou nou tou. Bye! Bisous mes amours!